Madam e mesye, bonjou, bonswa. E donk jodi an, se yon reyèl plezi pou m pataje videyo sa avèk ou atravè sa k ap pase nan peyi Dayiti. Jan m wè peyi a kraze la, nou rete swiv videyo sa, aprè n ap pataje plis kèk choz trè enpòtan avèk nou. Leve kanpe dechouke Jovenel, dechouke sistèm nan, se pa dechouke non, paske chak lè nèg yo fè revolisyon, se pa anyen yo regle avèk li non. Opozisyon, e kòman, koralisyon, agoch adwat, kòm menm yo menm nan, menm lajan Jovenel mwatye opozisyon, li mwatye gouvènman. Lajan l al nan opozisyon fè ba, ou pa chak lè yo fè yon bagay, prezidan pral tonbe, kou lè rive pou l tonbe a opozisyon, opozisyon do eskache. Yo pa bezwen l tonbe, se la yo fè kòb yo. Ebyen la nou pa nan bagay sa ankò, nou pa nan ni opozisyon, nou pa nan ni tranzisyon, e nou ka konnen pa gen kote ou ka al fè eleksyon nan yon peyi konsa. Bon menm prezidan an pa ka soti la pou al yon lòt, pou l al menm, si nèg sa pral nan twalèt, m pa konn ki kote l pase. Nou gen fòs lame Dayiti, nou gen fòs polis la, e nou gen fòs lame de tè sa a, mesye dam sa yo, nou met ansanm ke nou fè li, pa rapò a èd avèk entènasyonal, se pa èd non, paske nou poko pran premye men pèsonn pou sa la. Nou met ansanm, tout dyaspora di peyi a se peyi yo, yo fè apèl a jèn gason, jèn fanm vanyan nan peyi Dayiti pou yo libere peyi yo. Se sa k fè nou gen lame sa a, yon kò, Mezanmi, se fòs ame de tè tande ki pral yon zen. anti-gang. Bon, èske prezidan pa sou palè a toujou? Donk, si gen prezidan nan yon peyi konsa, nèg sa yo pa do ap fè bagay konsa nan peyi a. Gade pou yon nèg chwazi, li di l pral moute yon lame li menm pèsonèlman, se sa k fè ke wè nèg sa yo kreye anpil estrateji pou yo kraze pèp la, pou yo matirize pèp la, e pou yo viv yon fason, e pou yo toujou rich ak pitit yo, ak fanmi yo, epi nou toujou pi mal. Gade pou yon nèg chwazi pou l di l ap mete lame l deyò. E menm pati nèg sa yo gang. Ou tande kòman yo rele? Anti gang, anti gang. Bann vòlè sa yo. E pou prezidan Jovenel mete, gade, monchè, si pa gen lame, kòm nou di Ayiti gen lame, lame pa janm ka soti. Men si gen lame, mare tout nèg sa yo, tout nèg sa yo se vòlè yo ye, se gang yo ye, mete men sou yo, mete lapat sou yo. Pa gen deklarasyon nan bouch yo, sèlman se nan prizon mete yo pou kondane vann vòlè sa yo k ap kraze peyi Dayiti a. A mesye se sa, m ta renmen nou tout pataje videyo a e pataje panse nou, ede nou. Kòm. Ebyen nou oblije pran l pase nou kòman travay la kòmanse fèt pase nou menm sa se yon kò anti gang. Sa k ap pase nan peyi a, se sa k fè ke anpil Ayisyen toujou mete tèt yo nan pwoblèm. Moun k ap swiv yon moun san w pa gen fòs Leta, san w pa gen otorizasyon Leta pou di w mete lame deyò, ou mete yon fòs, w ap gwoupe yon gwoup pèp ansanm pou di ke ou pral fòme e si Bondye vle pou mete yon prezidan deyò. Kiyès ki ba w fòs sa? Kiyès ki ba w dwa sa? Se sa k fè w wè peyi Ayiti se yon peyi ki pa ka òganize. M al nan peyi m, m al fè vakans nan peyi m. Lè m rive nan peyi a, se kache m ap kache pou vòlè pa kidnape m. Se menm nèg sa yo, menm nèg sa yo. Kote nèg sa yo jwenn zam la? Gade de zam ki nan men nèg sa yo, de zam fann fwa ki nan men yo. Kote prezidan an ye? Prezidan, di yon mo dènyè mo a pou ranmase nèg sa yo, mete yo nan prizon, mare tout vòlè sa yo non, k ap kraze pèp la, k ap fè dyaspora pa ka antre nan peyi a. Lè w al nan peyi a pou w di w al jwi, w ap byen pase. Toutan se nan kache pou w ye. Lè w rive, moun ap mande w, kòman w te ye Ayiti, kòman w te wè peyi w la. Bon, malerezman ou pa ka di anyen. Bon, w oblije di, ah, ou konnen tout bagay anfòm wi. E yo de moun k ap fè ti foto. Ti kote k pi dousman, ti kote k pi trankil la, yo de moun k al fè yon ti foto, jis pou demontre yo ke w t ap viv. Mezanmi, kouri dèyè bann vòlè sa yo. Lapolis, fè travay ou. Li voye tout ale. Se li menm sèlman ki ka avi. Li pral fè l pou kont li. Ki vle di sa k la a, li pa sèvi. Se sa k fè l tou pral fòme kò l. Kòman kò l pral fòme la? Li gen yon kò la k rele ANI, ke l pral fòme la, konprann, ki pral ranplase milis makout pou kraze zo pèp la, paske yo pa konn anyen, l ap touye yo. Yo poko pèp, yo poko pèp, yo pa gen peyi. Li ka kraze yo. Ebyen nou menm, nou fòme kò sa a. Pandan l mete konstitisyon nan tiwa pou l al refè l la, ke vle di peyi a san lwa, san jistis la, ebyen nou tou pwofite fòme kò sa a, nou fè menm jan avè li, nou fòme kò sa a. Donk, pèp ayisyen, nou tande deklarasyon an, e se sa k ap pase nan peyi an, lè ke yon moun fin arive tonbe nan prizon, yo toujou di se koz prezidan, se prezidan ki mete yo nan sa yo ye a. Donk, se pa prezidan ki mete yo nan sa yo ye a. Gade kòman yon mas pèp asepte pou l swiv yon òm konsa, e donk pou l al fè yon lame san l pa gen yon fòs leta avèk li pou l kreye yon lame. Lè fini, lè w pran tout moun sa yo, ou kraze zo yo, ou mete yo nan prizon, lè fini yo di prezidan ap kraze peyi a, prezidan ap kraze pèp la, lè fini yo di pèp la di pa kapab ankò. Monchè nou twò mechan, nou menm n ap viv Ayiti. Nou twò mechan. Paske pafwa, lè ke nou kite yon moun mennen nou, li lage nou yon twou kote li pa t dwe lage nou, se nou menm k ap peye frekans lan. Donk, prezidan Jovenel, gade, fè travay ou, mare vòlè sa yo. Se vòlè sa yo ki mete nou nan sa nou ye la kounye a la. Se yo k ap fè anpil bagay imoralite nan peyi a ki fè ke nou pa ka al nan peyi Dayiti pou n al viv, pou n al jwi bèl plaj yo, anpil bèl bagay ki, anpil bèl rivyè yo, ki fè n pa ka jwi yo. Donk, se nèg sa yo, se bann vòlè sa yo k ap chwazi pran gwo zam, mete lan men yo, epi mete yon bann inosan lan lari, yo pa konn sa y ap fè, e demen si Bondye ve, se inosan sa yo k pral peye pou koupab sa yo, paske ou p ap janm ka wè bann koupab sa yo. Prezidan, fè travay ou, mare tout vòlè sa yo. Lè sa, monchè, ann pa ye w ap gen rekonpans ou. Men si w pa gen rekonpans ou devan lèzòm, monchè, devan Bondye, w ap jwenn rekonpans ou kanmenm. Paske vòlè sa yo, se yo ki mete peyi a nan sa yo ye. Bann ti gwoup, ou tande, chak yon kote gen yon pati, yon gwoup ki gwoupe ansanm. Se menm nèg sa yo ki ba yon valè moun zam, moun sa yo vin kounye a, demen si Bondye vle, zam sa yo vin nan men yo, yo pa ka gen kontwòl. Anben, se sa k ap pase. Nou menm Ayisyen, nou pa ka kontwole nèg sa yo. Anben, tout ti gwoup sa yo gwoupe ansanm yo, mete lapolis dèyè yo, mete fòs lame dèyè yo, mare vòlè sa yo. Pou yon de kote nèg sa yo jwenn zam sa, ki kote k ap voye zam sa ba yo, pou yo vin fè anpil bagay imoralite. Se menm jan sa k te pase lò Aristide te vin antre nan peyi a, te kraze peyi a. Li te kraze peyi a. Monchè, li retire fòs lame Ayiti. Li mete Ayiti nan sitiyasyon li ye a. Mwen sa m di a, mwen konprann sa m di a, m siyen dèyè l tou, e peyi a p ap janm ka rive nan sitiyasyon ke li te ye a. Jan te gen vòlè a, wè vòlè yo toujou koumanse pran peyi a kat kwen. E bagay sa p ap janm ka fèt ankò. Ann pa ye, an verite, an verite, an verite. Mare vòlè sa yo. Mèsi anpil. Pataje videyo a.